foto. Ou te gentan voye videyo toutouni Rutshelle bay Guy Wewe? Non, m pa voye videyo, m pa voye, m pa bay ankenn moun bagay Rutshelle, m pa fè sa. Si yon moun vle, si yon moun ou se yon animatè ou se yon moun, m vle ou, m ka rankontre w, m ap pral nan telefòn mwen. Non, m ta renmen w voye yo, mwen m fon lave je m tou. Non, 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 m pa fè l. M pa fè l. M pa fè l. Paske, kèlkeswa sa Rutshelle fè m, m sipoze toujou respekte Rutshelle, m sipoze toujou respekte paran. Patizan pa m, yes, m te renmen Rutshelle. Oh my God. M pa pral di w manti ke m pa t renmen Rutshelle. Men antre ou menm a Rutshelle, pa t janm gon soti, pa t janm gon kote nou kwaze a de, nou fè de ti fwote de rien? Non, se yon kesyon, wi. Si se pou soti, bouke gen soti. Oh my God. Soti Ayiti, gen soti Etazini. Oh Jesus. Ok, paske tout sa yo, m gen foto, m gen videyo, m ka moutre tout. Ok, m pa pral lage l online, but ou menm tou, si ou vle, m ka peye yon tikè pou ou, pou vin jwenn mwen Florida. M pa gen tan sa yo, m pa gen tan sa yo, m pa gen tan sa yo. Ou ka voye yo sou WhatsApp pou mwen, m fè yon ti beni zye m tou. Paske menm jan, non, m pa voye l ba ou, paske ou menm ou pral lage bagay li online, m pa fè sa. Non, m pa fè bagay konsa, m gade yo, m delete yo pou kò m, m montre madanm mwen tou. Ok. Non, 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 non. M ka moutre w, m ka moutre w li ou gade, ou gade tout bagay. M gade yo, m montre madanm mwen tou, m delete yo. M pa fè, m pa fè sa. Byen, m pa fè sa. M pa fè Rutshelle sa pou respè manman l, pou respè frè li, pou respè fanmi l. Oh, men ou konfime pou nou gen plizyè sòti k fèt, pa vre? Ok. E si sa m nan di an la, gran frè Rutshelle, si se manti m ap fè, Ah non. Si li vle bay laverite, m ka konprann se sè l, m ta renmen li menm. Enben, tout fanmi an te gentan sou kont ou la, fanmi. Frè l ta kanpe l di, èske Rutshelle li menm pa t prezante li, menm madanm gran frè l, èske Rutshelle li menm pa t prezante li? Oh, enben ou son manm fanmi an. Depi w wè Rutshelle montre w fanmi l, li montre w tout moun, li fè w konfyans. Sa sèlman mwen vle li di. Ak konsyans li, li pa bezwen, li pa fè manti pou mwen, e m ta swete l pa fè manti. Pou l jis di sa ak konsyans li, sa sèlman. Nenpòt kote ou ye, m ap moutre ou tout bagay, m pa pral lage bagay Rutshelle online. Men konbyen tan w genyen depi w renmen ak Rutshelle? Renmen avèk Rutshelle te ka ondire yon bagay de kòmansman desanm pou fen janvye. Ki desanm? Desanm 2019? Janvye, fevriye, mas. Sa vle di ou fè 3 mwa renmen, 3 mwa ap sòti. Desanm, janvye, non, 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 non. Depi fen janvye. Apre janvye, sa ki te pase an, paske Rutshelle te derespekte m. Sa l te di w menm? Ok, m ap moutre w, paske Rutshelle, non, paske m pa t ka, m te rive yon pwen m pa t ka trust Rutshelle apre bagay m te fin pase an. Rutshelle te vin poste yon foto kote li te gen yon gason ki pase men sou vant li. Li sèmante ban mwen, li di m konsa. Kòman, kòman, talè, talè. Kòman pase men sou vant li an pandan tout fanmi konnen w? Frè konnen w, tonton konnen w, kouzen tonton. Kòman pase men sou vant ou? Gade, gade, pa nan pozisyon. Li tag foto an pandan ke l Oh my God. Lè sa Rutshelle diskite ban mwen di se sè l, se men sè l. Se men sè l. E foto sa sanble yon men yon gason. Voye foto a mwen, pa kot fanmi Rutshelle mwen menm. Pou m pale de foto, premye foto avèk djakèt lan, se premye jou ke m te rankontre Rutshelle Canada. Nou te nan menm avyon, m pa t menm konn kiyès ki te Rutshelle. Pandan frè m nan vin dèyè m, premye fwa m rankontre Rutshelle, ok, pou m ale back, premye fwa m rankontre Rutshelle, se pandan ke mwen te al Ayiti. Bonòm ki mete m nan kont avèk Rutshelle lan, se li menm, m di kiyès ki ti dam sa? Paske Rutshelle te pase devan m. M di, li bèl men, m ta renmen pale avè l, li di, yeah, non pa kraze, pa kraze, pa di l konsa. M di, m ta renmen pale avè l. Ou pale, ou ta renmen pale avè l? Yeah, so nou pa t janm gentan gen chans pou n pale. So, se Kanada nan kote foto nou fè avèk djakèt lan, lè sa m te poste l sou Instagram, ok, ni Facebook, Rutshelle te repost foto sa. Ok? So, lè nou t ap pale nan konvèsasyon sa, se foto sa li te repost li, m pa t janm di l, foto sa m te menm kite l sou Instagram mwen. Ok? Dezyèm foto kote ke mwen kole tèt avèk tèt Rutshelle, ok, e m ta swete ke l ap tande kounye a, e patizan pa m, m pa pral lage anyen Rutshelle bagay online. M pa pral lage anyen Rutshelle, but m gen tout, m ap fè Rutshelle konnen. Lè m te di l telefòn mwen an te kraze an, ok, sa pa vle di tèks, pawòl, foto, videyo te pèdi. Paske se sa l panse. Videyo ladann tou, M pa yon vakabon, m pa yon vakabon pou m ta fè Rutshelle mal jan li fè m mal la. Ok? Si m te yon vakabon, depi kote sa l te soti an, m t ap lage l. Paske yè lè ke m jwenn tout bagay sa yo, ou konn kisa m fè? M rele Guy Wewe, m di Guy Wewe, m pa konn bagay ayisyen konsa, men non m ap sal paske bagay la rive sou manman m, li rive sou paran m, men kisa k bagay. Misye di, Ki jan l ye? M eksplike l epi m di, ok, tout sa m pral di w yo, m pral pwouve w. M di, men ki dat? Men ki dat li sa a? Tande vwa sa a, gade videyo sa a, gade foto. Ou te gentan voye videyo Toutouni Rutshelle bay Guy Wewe? Non, m pa voye videyo, m pa voye, m pa bay ankenn moun bagay Rutshelle, m pa fè sa. Si yon moun vle, si yon moun ou se yon animatè ou se yon moun M vle ou, m ka rankontre w, m ap pral nan telefòn mwen. Non, m ta renmen w voye yo, mwen m fon lave je m tou. Non, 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 m p ap fè l. M p ap fè l. M p ap fè l. Paske, kèlkeswa sa Rutshelle fè m, m sipoze toujou respekte Rutshelle, m sipoze toujou respekte paran. Patizan pa m, yes, m te renmen Rutshelle. Oh my God. M pa pral di w manti ke m pa t renmen Rutshelle. Men antre ou menm a Rutshelle, pa t janm gon soti, pa t janm gon kote nou kwaze a de, nou fè de ti fwote de rien? Non, se yon kesyon, wi. Si se pou soti, bouke gen soti. Oh my God. Soti Ayiti, gen soti Etazini. Oh Jesus. Ok, paske tout sa yo, M gen foto, m gen videyo, m ka moutre tout. Ok? M pa pral lage l online, but ou menm tou, si ou vle, m ka peye yon tikè pou ou, pou vin jwenn mwen Florida. M pa gen tan sa yo, m pa gen tan sa yo, m pa gen tan sa yo. Ou ka voye yo sou WhatsApp pou mwen, m fè yon ti beni zye m tou. Paske menm jan, non m pap voye l ba ou, paske ou menm ou pral lage bagay li online. M pa fè sa. Non, m pa fè bagay konsa. M gade yo, m delete yo pou kò m. Non, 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 it's not gonna happen. Ok. Non, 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 non. M ka moutre w, m ka moutre w li, ou gade, ou gade tout bagay. M gade yo, m montre madanm mwen tou, m delete yo. M pa fè, m pa fè sa. M pa fè sa. M pa fè, m pa fè Rutshelle sa pou respè manman l, pou respè frè li, pou respè fanmi l. Oh, men ou konfime pou nou gen plizyè sòti k fèt, pa vre? Ok. E si sa m nan di an la, gran frè Rutshelle, si se manti m ap fè, Ah non. Si li vle bay laverite, m ka konprann se sè l, m ta renmen li menm. Enben, tout fanmi an te gentan sou kont ou la, fanmi. Frè l ta kanpe l di, Èske Rutshelle li menm pa t prezante li, menm madanm gran frè l, èske Rutshelle li menm pa t prezante li? Oh, ou son manm fanmi an. Depi w wè Rutshelle montre w fanmi l, li montre w tout moun, li fè w konfyans. Sa sèlman mwen vle li di. Ak konsyans li, li pa bezwen, li pa fè manti pou mwen, e m ta swete l pa fè manti. Pou l jis di sa ak konsyans li, sa sèlman. Nenpòt kote ou ye, m ap moutre ou tout bagay. M pa pral lage bagay Rutshelle online. Men konbyen tan w genyen depi w renmen a Rutshelle? Renmen avèk Rutshelle te ka ondire yon bagay de kòmansman desanm pou fen janvye. Ki desanm? Desanm 2019? Janvye, fevriye, mas. Sa vle di ou fè 3 mwa renmen, 3 mwa ap sòti. Desanm, janvye, non, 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 non. Depi fen janvye. Apre janvye, sa ki te pase an, paske Rutshelle te derespekte m. Sa l te di w menm? Ok, m ap moutre w, paske Rutshelle, non, paske m pa t ka, m te rive yon pwen m pa t ka trust Rutshelle apre bagay m te fin pase an. Rutshelle te vin poste yon foto kote li te gen yon gason ki pase men sou vant li. Li sèmante ban mwen, li di m konsa. Kòman pa, talè, talè. Kòman pase men sou vant li an pandan tout fanmi konnen w? Frè konnen w, tonton konnen w, kouzen tonton. Kòman pase men sou vant ou? Gade, gade, pa nan pozisyon. Li tag foto an pandan ke l Oh my God. Lè sa Rutshelle diskite ban mwen di se sè l, se men sè l. Se men sè l. E foto sa sanble yon men yon gason. Voye foto a mwen, pa konn fanmi Rutshelle mwen menm. Konn tout frè l yo. So depi lè sa, m di ok, ou konnen kisa ki bon, li pi bon pou nou toulède fè wout nou, ou fè wout ou, mwen fè wout mwen. Ok, epi ma pran, ma, ma, ma Atis la, o maksimòm, konbyen kòb, si w t ap konte, si w t ap konte ou p ap fè erè, konbyen kòb ou panse w depanse konsa, si w t ap byen konte? Sa yo se pa bagay pou m pou m pale avè w, Non men lari a gon bri 58 mil dola k ap pase la. Ok, so 58 mil dola, 58 mil dola, sa se pa vre. Sa se pa vre. Pati sa se pa vre. M pa ka fè manti. Ok, men w depanse. Pati sa se pa vre. Ok. Men w fè ti depans ou. M pa, Ok, si ou renmen avèk on fi, ou sòti avè l, ou bagay, m pa wè ou, m pa kwè ou ta pral di yon fi pou peye pou ou, m pa kwè pou ou ta di yon fi pou peye manje, m pa kwè pou ta fi an ta bezwen bagay pou ou ta ki kanpe la pou di fi an se li k pou peye. Non, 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 non. Fò m pa ta gen kredi kat mwen avè m. Men m pa pral, non, m pa, non, bagay kredi kat yo, se pa, bagay sa yo se pa vre yo ye, se pa vre. Paske m pa vle moun, menm sa Rutshelle fè m nan, m pa vle moun pran Rutshelle pou sa, pou yo panse ke l son, yeah, Rutshelle gen bagay li merite. Rutshelle gen bagay li merite, lè w fè yon moun mal, mal toujou vin jwenn ou. Men Rutshelle genlè te dous tou, wi, paske jan w ap pale la. Ok? Paske lè w fè yon moun mal, mal toujou vin jwenn ou. Rutshelle pa yon komès, li pa yon benefis, tande. Ok? Se sa m ta swete Rutshelle, se bòn chans, e m ta swete l chanje, m ta swete li pran tèt li, ok? E m ta swete yon jou pou l priye Bondye, pou li di Bondye padon pou sa l fè an. Paske pou sa l fè m nan, m p ap janm bliye l. Sèl sa m ap voye mesaj. M pa bezwen gen kontak avè l, m pa bezwen anyen. Sa l fè m nan, sa l fè m nan, m p ap janm bliye l. E m ta swete yon jou pou li mande Bondye padon pou sa l fè l lan. Paske sa m t ap fè an, m te fè l ak tout kè m. Menm Bondye, menm disip yo tou, Jezi, tout moun anlè yo. Pa gen.